Ou se madanm maye m cheri, ou se fanm prive. Doudou amoure, pou ou m konn kriye. Sou mòn m al priye, Eko se ou l vle. Papa w mèt pa. Pa ka fè. Papa w mèt pale, manman w mèt joure, chouchou se ou m vle, avè w m ap marye. Ma! Jules, kote w prale? M vin pale ansanm avèk ou paske m bezwen pou nou pale. Men ki kote w prale w fre konsa? Hein? Oh. Ay. Ah, mwen vin esplike w yon bagay. M pral sòti, m ap fè kèk jou deyò. Kisa? W pral fè kèk jou deyò? Sa sa vle di? M pral chèche Richie. Oh. Ou pral chèche Richie? Jude, fè respè w tande. Fè respè w tande, Jude. Mwen te ba l yon nimewo telefòn pou l te rele m, li pa janm rele m. So m pa konn sa k pase. Epi? M ap al chèche wè l. Kòman w ap chèche wè l la? Bagay k ap mache a. Yeah, paske nan zòn kote l te di m li ale, e zòn Babalo, I don't know. M prale, m pa konnen. Oh. Epi m ta swete w ta ale san ke w pa t di m. Ou tande byen? M pa ka prale san m pa di w. Non, non, non. Men m pap tande si w di m non tou. Ah, ou pap tande? Non. M prale. Oh. Ebyen, m ap regrèt sa pou ou, tande. Ou wè si w deplase la, ou tou deplase nèt. Mwen m reziye m. Sa k ap vini an m pran l. E si m di w sa pa yon pwoblèm? Kisa? Non, se pou w t ale, m pa t konnen. Jan w te fè lè w t al fè semèn lakay li a, ou te mete m nan strès, m pa t konn sa pou m te fè a. Se sa pou w te fè. Se sa pou w te fè. Mami, ou pa bezwen fache. M ap tounen ba. M pa fache. Kote w ap tounen? Lakay mwen. E vre? E vre? M pral chèche Richie. Ou wè si w ale, konnen se ou ki te fè l. Se pa mwen ki te fè l. Mami, poukisa w pa ka konprann mwen? Paske poukisa m pa, ki bagay w ap mache dèyè la? Mami, m just renmen l. Ou renmen l? Yeah. Epi si w renmen l, m pa renmen l. A men pa avè w li pral viv non man. Ou pa bezwen renmen l. Ok. No. Ok pitit mwen. Sa vle di yon vakabon pati, li gen 2 mwa deyò, depi l pati ou pa janm konn anyen de li, li pa chache, si l te renmen w, li pa gen yon pwoblèm, li pa ta fè l, li renmen m, sof ke li pa konn sa k pase. Li t ap chache yon telefòn prete pou l te rele w. Ebyen m bezwen konnen sa k pase. Ebyen se bagay ki gade w men w p ap deplase mwen menm. June, poukisa m te depanse kòb mwen yo? Mami, Se pou te eklere, se pou te konn moun, pou te konn sa w te vle. Se pou sa m te depanse. Men sa m vle la m ap chèche la. An sa m wè a se bagay ou jwe w ap chèche? Yeah, yeah. Oh, m te nan erè. Mami. M regrèt wi June. June, gen bagay m fè m pa t dwe fè l wi. Gen bagay m vann m pa t dwe vann li non. Poutèt ou menm wi. Jounen jodi a e sa m ap resevwa? Hein? Pran malèt mwen m ale paske lè. Malèt kisa? E pou w ale? E pou w ale pou m jwenn avè w? E pou w ale, pou m konnen si se mwen ki te pase mizè avè w oubyen se ou ki te pase mizè avè m. Se sa m bezwen. Lo siento mucho. Ok, ok, pale espanyòl. Trè byen, trè byen. Sonje m di w, depi w soti, depi w soti la, ou p ap antre ankò. M reziye m. M al chèche timoun pou m adopte. Ou dwe konnen, ou dwe konnen m ap pase tout mizè m yo pou ou, pou granmesi. Tande lèy. Oh kòman w ta konprann lajan m depanse pou tifi sa epi jounen jodi a se sa l ap remèt mwen? M santi m gon remò wi. te byen bezwen w, pitit mwen. Sa m ap pase avèk June la? Ooh, pitit mwen chita. Ki sa k pase la menm? Pitit, m t ap pale w de Richie sa. Bon, m konnen June di m, mesye a leve l pati, mesye a fè tan deyò. Mwen, m konnen m sove. Avèk gran etonman, m chita la, m ap fè yon ti reflechi, m gen yon bagay m pral fè. Epi se konsa m gade, m wè June soti nan chanm li, men li tèlman fre, m etone. M di, o, kot pitit mwen prale? Se konsa l di m, manmi, yon bagay m vin esplike w la. M di, kisa? O, m ap sòti. M di, ki kote w prale? O non, Richie te di l ap rele m, li gentan deyò, li pa janm rele m. O, kounye a mwen m pral soti, m wè kote m jwenn li. M di, kisa? Kounye a li fè m konprann, o men malèt li te gentan ranje, se sòti l pral sòti la. Malgre m bay pitit la presyon, mwen di l ke depi l sòti l p ap rantre anndan ankò. Li di m konsa, si m di pito l te ale lè li te fè semèn deyò m pa t konnen an, pito se konsa m t ap chèche l tan pou l te vin di m sa nan figi m. Li di m konsa, ke l di m sa, ke l pa di m sa, se ale l ale. Bon. Ebyen manmi, bagay sa fò, pa bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa. Moun yo e jèn moun yo ye, men granmoun ou ye, piga w fè tansyon non. On sèl pitit la m genyen wi. Non si se pou tansyon, tansyon m wo. Tansyon m wo. On sèl la m genyen, m pa gen 2, m pa gen 3 non pitit mwen. E pitit sa tout sa m genyen nèt. Sèl vye kay la m poko vann wi. Tout sa m genyen m vann li pou June wi. La nan sans sa m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa m fè, Richie sa m pa konn sa m ap fè avè l. On bagay konsa k ap mache, ou mete timoun nan lekòl, li fin lekòl, l ale nan inivèsite, m pa gen anyen m pa fè pitit mwen aprann, pou l eklere, pou l konn moun, pou l pa pran nenpòt tenten. Epi se konsa m wè, men bon bon m pa konn sa m fè. La nan moman sa m pa konn sa m fè. Ebyen kot June menm? Li la, li la wi. June la. M pa konn sa m ka di nan koze sa mezanmi. Pitit, bon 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 jan m konnen pitit sa li pè m. Bon jounen jodi a men li byen men li di m l apral jwenn gason, li pran malèt li. E se pitit m ap travay, maryaj li pa nenpòt ki. Jan w wè m nan. Se sa m ap prepare, men kounye a m tande li pran malèt pou l al jwenn gason. Avèk ti malèt al jwenn gason nan fon kay. Epi si w wè moun nan li pral jwenn nan wi. Si w wè moun nan wi. Sa vle di mesye a gen pretans tankou s on bon bagay. Men mesye a pa gen anyen. Se ti zèl sandal ki nan pye l. Si w ap gade mesye a, w ap konn s on dènye boujwa. E poutan anyen. Anyen. Manmi, ebyen mezanmi sa m ta di w, se sèlman sa m ta di, pa bay tèt ou pwoblèm nan koze sa, paske E jèn moun yo ye, ou menm e granmoun ou ye, e m pa vle pou al fè bagay. Jou jodi a m ap kite l, lè sa mal pou li, l a di manmi te di l sa. Wi, pase m di l, m di l li p ap met pye men kote m ka pa fè l vin nan kay la vre. E bri sa manmi, bri tout ti timoun sa yo m tande la. Ou gen timoun la? Non, m pa gen timoun non, ou konnen dèyè a, yon seri de timoun vwazinaj ki toujou ap jwe dèyè a. Gen de pafwa menm pou m dòmi, timoun yo enpeche m dòmi wi pitit mwen. Men ou konnen, sèl June m genyen. Lè timoun vini konsa, m pa ka fè yo malonèt, timoun yo toujou ap jwe dèyè a. Enhen, e nan moman sa a. Men, yo, y ap pale dèyè a, m pa santi m ka leve, paske June tèlman vin mete m nan emosyon la, m kite yo. Ok, m konprann wi. Dakò pitit mwen, e konsa sa ye. Konpè. Antre non konpè m frè mwen. Sèm chérie. Ah ooh pa bon konpè m. Yèyèy konpè. Gen lontan m pa wè sèm wi. Manmi sa w gon fre konsa. Oh m sot nan maryaj la dèyè a. Frè m sou konn se pou la 15. Oh bon w konnen bagay. Mezanmi. M sot nan maryaj e Daline dèyè a la. Mezanmi frè m. Ou fre sou konn se pou la 15. Ah pitit ou pa wè. Gad frè mwen. Ah bon ou konnen bagay. Ayayay. Ou pa ka rete tout tan. E Faby wi. Oh pitit fi m. Mezanmi. E gras Faby wi ki fè June la. Yo pale m de ou anpil wi pitit. Wi, ou konnen June e zanmi m te ede l nan sikonstans lan. June gen bèl zanmi wi. Ou toujou ap sezi pou zanmi. Non mwen konnen. Kòman w ye cheri? Ah konpè m tris la, m tris la. Ti fi sa w di k marye a. Darline wi. Ti bagay ki leve ansanm avèk June wi. Wi, e ladann wi, m sezi. Lè m tande maryaj la, m annik foure yon vye tèt vès sou mwen epi m al nan maryaj la, m pa menm gentan tou sa. June gen rezon li fou pou li gen mari konsa. Sa k pase? Oh. John ranje malèt li la pou l al jwenn Richie, wi. Enben. Enben, e mwen di m enben, konpè. Enben bon. Sa w ap fè? Fè l ale. W ap kenbe l? Pran malèt di, pran malèt li, ankouraje l ale. Non men èske w ap kenbe l? Konpè chita tande. Èske w ap kenbe l? Se sa ki pwoblèm nan, èske w ap kenbe l? Chita. Non, m pa kenbe. Enben konpè, ou sèl pitit la m gen tande. Se ou gen plizyè, mwen sou sèl la m gen konpè. Ou pa ka pa aji avè m konsa konpè. Non, Jo, tande byen Josy. Se sè m ou ye. M pa aji mal avè w. Toujou konnen, lè w gen pitit fi, depi w sere l twòp, l ap fè sa ou pa vle a. Lè w alèz avè l, lè sa a, l ap aji byen. Tout sa l ap fè, l ap mete w okouran. Men lè w kenbe l, ou kenbe l, ou kenbe l, ou kenbe l, se lè l fin fè l, lè sa a l pral di manman l. E lè sa a l ap twò ta. Se Richie l renmen, e pa vre? Si w pa vle l pou Richie, si w pa vle Richie pou li, pase ban m di w yon bagay. Ou wè fi, depi fi a renmen nèg la, depi w pa vle l pou li, fò l al wè si se pou byen ki gen nan nèg la. Depi w ap kache l pou li, talè w ap tande ansent mete pye, e lè sa a, ka w pi grav. Se Richie l vle, enben kite l al jwenn Richie. Epi, kounye a, lè l fin jwenn Richie, kounye a, lè bagay yo pa mache, enben lè sa a ou menm kounye a la, w a fè sa w vle. Se vre. Konpè, sa w di yo. Paske, mwen menm, m pran ti ransèyman de Richie wi. Sa w panse de Richie a e pa sa non. M chache konnen. E vre? Sa w panse de li a e pa sa non. On boujwa l ye. Li gen nan men l. Bon, m pa konn si s on boujwa men yo di m ke jan w wè Richie ye a la, se li k mete tèt li konsa. E vre? M pa konnen poukisa. Ebyen, mwen menm, wè mwen menm, on sèl pitit mwen an fò se wè m ta wè. Wè mwen menm, Richie vini la, li montre l genyen, sa pa enterese m. Ou di m sere l, m pa pale ansanm avè l. Bon, on timoun ale nan konbyen inivèsite, pitit la e lekòl, li pran lari pou kont li, epi m sere l. M pa sere l. Se paske mwen menm jan de chwa l ap fè yo, m pa vle yo. M pa vle yo, paske pou sa, m pa depanse lajan m pou sa l ap remèt mwen an. Ah ok. E kot Juna ye la? Li la. Li la, paske pou sa se soti l pral soti, mwen si w te ka pale avè l pou mwen. Paske malèt li ranje la pou l pati. June! Men tonton wi. Vin pale w non. Kote w prale? Tonton. June chérie. Oh, ou rad m ap ranje la wi manman. M pral fè 2 jou. Gen kèk jou m pa wè w non pitit fi. Mezanmi. Hey! Gade June mwen an. Sa l gen fre konsa? Alo! E kote la? E kote ou pa rele? Nan bon moman m ap pale a manmi an. Manmi t ap esplike m kèk bagay. M te la m t ap pale. Epi poukisa w pa rele m nan? M te mande l si w la, li di m ou la, ou anndan, men m pa t twò kòmsi vle pou m deranje w. M t ap pale, fè yon ti pale a manmi an. June kote w prale? Kòman w ye la menm madanm? Ah, m pa twò pi mal non, paske w konnen Richie ale l pa janm tounen, so l pa janm, m pral chèche Richie. Kibò? Li di m pa ba lode ban m yon zòn, m ap rive, m ap al mande anpil enfòmasyon, si m jwenn li, pou m konnen. Babalo a e pa la l ye non. M konnen e pa la, m ap pran bis pou m ale. Ah, ou genlè renmen Richie tout bon wi. E pa tout bon non, serye. M prale paske m pa konnen, yo di gen fredi, m oblije mete bagay sa. Men kon manman w pa vle a, sa w ap fè? M pale a manmi deja. M pale a manmi deja, fò l eseye konprann mwen. Ke nan mond mwen an pou l oblije mete l nan mond mwen ye an. Li pa oblije mete l nan yon lòt planèt. M pale avè l deja. Manman m sanble pa nan menm planèt avè m non. Ke l desann, ke l tou desann sou tè. Paske m pale avè w, fò w konprann mwen tou. Fò w, oh m tande pou m tou kite la, oh si m p ap tounen, m p ap tounen la ankò. Bon, John an palan de sa, Mamoun marye wi. Wi, Mamoun ou te leve ansanm avè l la. E lè w soti la, e li va envite nou. Ah, Ayisyen ipokrit. Sa w di la, m poko janm sezi konsa. Ah ah! M pa konn sa men m byen kontan pou li. Lòt semèn nan m pral marye tou. Mezanmi fò nou antann nou wi. M ap ri w. M ap ri w wi. Mwen marye tou. Ou pa kontan wè pitit ou marye? M t ap renmen wè sa wi men e pa nenpòt nenpòt. Ban m ale e w ap ann al avè m non cheri. Sa w fè? M pa e la m te pase m te vin wè w. M p ap al fè anyen. Anben, ann al avè m, ann al avè m. Ban m al degaje m la, m pran kèk bagay pou m ale, ann al avè m, ok? Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ebyen, ok. Antouka, Josè cheri mwen, m ale. Onè! Onè! Wi? Bonjou. Bonjou, madam. Madam, m konnen m te peye, di w m te peye w manje la. Demwazèl ou a pa la? Poukisa? Pitit fi ou an m bezwen wi. Li te peye w manje a deja? Li te peye m manje a. Non, bezwen m bezwen l wi. Alò machann manje an gran papa. Ah, ou sezi ou pa t kwè sa, bezwen m bezwen l. Sa pou fè avè l? M bezwen l! Sa avè l m gen m gen lapawòl avè l, m pa gen lapawòl avè w. E vre? Wi. Oh, machann manje sa sou mwen. Ou ka fè m wè l silvouplè? Oh wi. Oh oh. Ou sezi? M pa sezi. M pa sezi, m pa la m sezi. Ebyen fè m wè l silvouplè. M ap fè w wè l, m ap fè w wè l. Dakò, dakò, dakò. Oh oh, gad kijan machann manje an gran. Jules? Men nou madanm se pou ou l ap mande la ou. M sezi. Dat ou te peye manje e pou nonm ou an. Men mwen m peye madanm nan manje li. Ou peye manje l ou menm ki ka konnen. Ya madanm nan koute koulè. Konbyen madanm? Bezwen m bezwen w cheri. M pa t peye w manje a? Ou pa t peye m manje a non. M pa t peye w manje a? Ou te peye m li men m gen de mo m di avè w. Ebyen randevou menm ki moun ki randevou ou gen? Paske menm se lontan w ap mache pran randevou m pa janm konnen. M pa janm konnen. Ale kote l non. Ebyen ok. Al fè m antre non. Pase, pase la madanm, pase la m pa konnen. Oh, ala madanm. Ou sezi? Ah ou panse sèl manje a l te dwe m? Ou echwe. An l dwe toujou? Ou vin pran ti tèt kay la? Wi. Kote m pran la mezanmi? Madam, di m sa w bezwen. Ou mèt antre pou w vin di m paske. Madanm se deyò a n ap resevwa w wi, la nou poze. Resevwa m. Ou pa konn sa w t ap di m, mwen konn bagay. Man, meke antre wi, ou pa di anyen. M poko janm sezi konsa, m sezi, m sezi. Ou menm ki ka konnen, se ou k ka konnen. Kòman, nou pa di m resevwa? Ebyen genlè kèk zonbi. Ay kèk zonbi vin nan kay la. Gade de koze. Eh eh. Oh. Madam, kay sa ou te peye l pou mwen? Youn nan yo? Enhen. Di m non. Ou pa sezi? Mwen si m di w m pa sezi. Ou ka chita silvouplè? Madam ou mèt vin chita n ap resevwa w la. Avèk plezi. Oh oh. Konsa pou nou ye la wi. M resi pran, m resi pran. Nan vye, nan vye kay mwen. Ok madam, sa w bezwen egzakteman? Gade yon TV. M sezi wi. N ap chita m bezwen nou trè enpòtan m pale avè nou. Ah bon? Konsa w ap gade kay mwen la de tout a. M panse yon bagay ou pèdi w ap chèche la wi. Oh, ou sezi, ou sa poko janm anyen la. Gade tèt madanm. Premye fwa pou m mache sou moun konsa wi. Talè banm mande madanm nan yon bagay, sa k genyen madanm? Ou pa konn sa k genyen, talè ou pral konn sa k genyen cheri. Ret standby. Non men, ou antre nan yon kay, ou vire kay la tèt anba. Mwen premye fwa m wè w. Premye fwa w wè m? Ou etone de sa? Wi, paske la se kay sè m mwen ye la. Madanm di sa w vin fè a. Sa w vin fè cheri, sa w vin. Ou pa bezwen konnen sa m vin fè, ou pa bezwen konnen. Lè nou chita nou reyini nou pral konnen sa m vin fè. Ok? Ah bon? Ah bon ok. Pandan ou konnen aprè kou sa yo m fin pran frè m. Non patwon, wè, ban m di w. Nou pral fè moun yo sezi. Fanm nan sezi patwon, li pa t konn si w te gen kòb. Li pa t konnen, li pa t konnen, ou konprann? Li pa t konn si w te gen, si w te gen bras patwon. Ah non, sipriz, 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 sipriz. Monchè, ou wè si m pa t koute konsèy ou, sa pa t ap mache non, papa. Ou wè, pa t ap mache monchè. Si m pa t di w jan pou te. Monchè patwon, ban m di w. Si m pa t koute konsèy ou frè m. E sa m ap fè, m ap ret tann ou nan machin nan, w ap antre patwon. Ah bon, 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 men, men jij depè gentan la. Oh, men jij depè la. Men machin manman w lan la wi. Oh, men machin manman w la. Enben ok. Men jij depè a wi. Ok. M ap raze. Yo, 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 yo. Men m la wi, sa k ap fèt? Sa w vin chache la? Ou vin chache mennaj ou papa? Ban m raze pi byen patwon. Gade Rony, jij depè. Simon, nan bouda Valérie l vini wi. Nan bouda Valérie ou vin la papa. Hein? Ah, patwon, patwon, ban m ouvè pou ou. Non, ouvè mwen, ouvè. Ou mèt ouvè, ou mèt ouvè. M ap ouvè pou ou patwon. Pa gen pwoblèm. Nan pa frè. Ou te kite bagay yo mwen wi. Ba yo te regle, ba yo te regle, ba yo te regle, ba yo te regle. Ba yo te regle. Ou konnen. Bon? Wi. Ah, apa non. Ou te regle ba yo mwen wi. M te regle ba yo, m te regle yo. M te regle ba yo mwen papa. Patwon, enben, enben, m chita nan machin nan, m al fè ti mizik, m ap vini. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Patwon, respè. Wè. Yo, m kontan wè w wi la. M kontan wè w wi. Ben wi. Ou te regle ba yo mwen? Yeah, m regle ba yo. M regle ba yo, ba yo, ok, ou konnen. Ou konn ba yo. Talè a frè m, e frè m. Talè a frè m. Ah. Madanm sa yo di w. Ou pa konnen, ta yo pa gen pwoblèm se la, se jan w te di l la. Mwen menm frè. Lè konsa m fè kòmsi m pa tande l tou. Wi. Eh, bonswa manmi. Bonswa manmi. Kòman w ye? Pa janm fò, Richie.